Men kèk siy ke si ou wè ou lakay ou, ou sipoze ale lopital pou fè tès, egzamen, lab, dyagnostik, whatever. Si blan zye w kòmanse gen ten jòn, sa endike ke fwa w ap mal fonksyone. Ou sipoze twalèt on fwa pa jou, omwen on fwa pa jou. Si w ap fè on jou, de jou, twa jou pa twalèt, sa pa nòmal. Ou sipoze al lopital mande pou fè yon kolonoskopi. Si lè w leve lè maten, ou gen tandans swa santi w ap tranble, tèt ou ap vire, ò ou santi w fèb, oubyen ou gen dwa leve ou ap swe tankou pitit bouke, ale lopital, ou ka dyabetik. Si lè ou bwè anpil alkòl, lè w leve, pla men w gen tandans gen ti bouton oubyen pla men w ap grate w, oubyen ou gen anpil bouton ki leve nan lestomak ou, ale lopital. Oubyen sispann bwè alkòl paske sa vle di, sa se yon siy ke fwa w kòmanse pa kapab jere alkòl ankò. Si jamè ou al twalèt, ou remake ke twalèt ou gen san ladan l, sa ta sipoze klè pou ou. Li pa nòmal. Li ka yon siy kansè, konsa tou li ka yon enfeksyon, oubyen konsa ou ka gen ilsè nan lestomak ou. Si lè ou twalèt ou remake ke twalèt ou kòmsi gra, like li gen anpil lwil, ale lopital. Sa vle di ke pankreyas ou pa fonksyone jan sa sipoze, ni gallbladder. M pa konn kòman yo rele l. But, yeah, ou pa sipoze gen lwil nan twalèt ou. Si ou toujou gen zo fè mal, ou bezwen manje plis kalsyòm. Si lè ou pipi, pipi ou gen tandans kimen. E pa kòmsi, se kòmsi ou pipi a fòs li fè ti blad non. Tankou a tout lè ou fin pipi, pipi an poze, li kimen. Ale lopital. Si lè w ap pipi, ou santi w gen doulè nan ren, like, nan zòn la yo, ale lopital.